LS Production, pitit Bondye antouka rezon poz la. ADP? ADP wè? Bonswa. Ki demande? Bonswa a tout fanatik DNP, DNS, RGP. Non pa m se DNS. Jodi a mwen vini sou ti chanèl sa pou m prezante nou eskiz nou pou feyton an ke tout moun ap tann ki se Abitid se vis. Nan nimewo 1 an nou konn kisa k te pase e tout moun ta renmen wè swivi a. Jodi a nou vin diw ke nou vrèman dezole pou reta a paske nou gen de aranjman nou bezwen fè piske nou te jwenn ti kritik e ki te vrèman itil nou paske gen ti pwoblèm moun yo fè nou wè e nou wè vrèman sa te deranje e nou chwazi repare erè yo epi pou nou parèt tou nèf. Epi, daprè sa n wè, sa n tande, wè monchè chaje bagay pral gen zen. Franchman, mwen swete nou pataje chanèl la pou tout moun ka viv sa k pral genyen an. Abòne, pa neglije ban nou yon like. Paske sa m wè la, menm vre m pa gen bouch pou m pale. Ton, oh, eskize m, m ta pral fè sèman sou chanèl moun yo wi Jezi. Alò, m swete nou tout fè travay la oh, paske sa m wè machann Mimi gen la, sa m wè Denipi pral fè la, sa m wè mesye Zazou, oh, madan Zazou mele Letènèl. Alò pwoblèm ki vin pou li, m pap menm pale de elèv yo, oh! Gen yon granmoun nou potko janm konnen. Nou ka wè m prezante l okòmansman ki se mèt baskou. Franchman, ak granmoun sa a, pral gen bagay. M swete nou konprann nou e. Pataje chanèl la epi ann al swiv ti kal nan sak pral gen la non mesye menm mwen m paka pale nap tounen apre poz la. Timoun alèkile, yo pran tout zen. E sa m ap fè? E ladann m al aprann wi. E nan semèn nan, e syans zenyetik m ap aprann wi. Lajan. Peye m lajan, je nou twò chèch. Bon, peye m lajan m, peye m. Poukisa ou pran nèg? Wè sou mwen, m ankò la. Poukisa ou pran nèg? Poukisa m pran nèg? Ou byen konn poukisa m pran yo. E ou menm, poukisa ou pran yo? M pran yo pou m fè edikasyon pitit mwen. M pran yo, yo ban m komès pen a manba. Pen a pawòl pa pou ou. Nou panse ke nou pa menm bezwen di w anyen, ou deja wè pral gen bagay. Alò, nou gen yon ekip moun nou vle ede. Nou konnen ke nan moman sa yo ki vrèman difisil pou yo, ki ta renmen monte sou entènèt la, yo pa kapab, ann al swiv, ann al tande kòman DNS Production ak tout staff li a pral ede moun sa yo. Bonjour, bonsoir à tout fanatik DNS Production yo. Non pa m se Dona. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a. Ou menm ki te deja abòne, envite fanmi w, zanmi w abòne avèk chanèl la. Jodi a mwen pase pou m enfòme nou ap gen yon ti challenge sou chanèl sa. Kisa l ap ye? Kòm toupatou nou konnen gen yon ti pwoblèm entènèt, ou menm k ap swiv nou sou chanèl sa, nou vle ede w ak pwoblèm minit lan, men w ap fè nou plezi an retou. Men kòman w ap fè jwenn minit la? Chak nou lage yon videyo, w ap voye 10 moun abòne e chak grenn abòne sa yo ap fè yon kòmantè ap di men kiyès ki voye yo. Moun ki rive 10 avan, n ap ekri w dirèk pou w voye nimewo w ba nou. Men kòman w ap fè sa. Ou prale sou Instagram, w ap ekri m. Non Instagram mwen se Merilus Dona. M ap ekri l anba videyo a pou nou. Men kijan w ap fè sa. W ap swiv mwen sou Instagram. Non Instagram mwen ki se Merilus Oldona 04. M ap ekri l anba videyo a pou nou. W ap swiv mwen sou Instagram epi w ap ekri m sou Instagram. W ap voye nimewo w ban mwen sou Instagram. Epi m ap mete minit la pou ou nan yon ti tan ki pa twò long. Avan tou, se 2 premye moun ki bay 10 abòne yo k ap resevwa minit la. Pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Denis P DNS Reggie P. Mèsi, mwen deja konte sou prezans ou, ou pap rate minit la. Pataje chanèl la, epi baw! Mwen kwè w tande epi w byen konprann. Ann al swiv Dona ki konprann kamera pa fikse sou li epi l tanmen vide pawòl atè. Jodi an, ret la kamera la, ret la kamera. Anfèt, mwen pa fin konprann. Bon ok, si w ta wè tout sa w di yo la m pran m poste yo sou stati m pito. Mwen poko ap janm konprann konsa, m poko ap Dona m fini tande m fini. Ok se konsa, mwen swete w tande epi w byen konprann, epi veye chanèl yo nan jou a, sa w panse baz, sa w panse baz, sa w panse baz, sa k pi rèd la, m poko menm fin pale, pandan n ap tou di orevwa epi nan jou yo n ap lage epizòd 2 a abitid sèvis, manba silvouplè. Denipi ap la wi, epi mesye Zazou ap la, m pa menm bezwen di w pou machann Meme, san konte tout lòt yo ak nouvo aktris k ap parèt sou chanèl la. Ann al swiv istwa Denipi ak papa l. Denipi ap priye Bondye pou papa l mouri pou l ka pot dèy. Epi ann al tande ki koulè dèy li di l pral pote ankò. Pou ale, nou p ap rete e veye chanèl la nan jou yo paske pral gen bagay. Pa bliye non chanèl la ki se Denipi DNS Rejipi. E fè kè m di konsa, jou a m ap priye Bondye pou w mouri pou m ka pot dèy pou ou. Hein? Hein? M ap priye Bondye pou w mouri pou m ka pot dèy. Ah bon? Wi, oh, de ou mouri m pot dèy. Ou pot dèy pou mwen? Sa vle di m renmen w, m renmen w, m ap pot dèy. Blan e ble.